parles à quelqu'un ou est en couple officiellement? Èske m single? Se sa w vle mande m? Mwen album. Mwen album. Non, je répète. Non, m pa single, mwen album. C'est-à-dire, la question, Fatima aujourd'hui a quelqu'un, ou bien voit quelqu'un, ou Fatima est officiellement en couple? C'est ça la question. Album. Non, non, pa gen album, chéri. Non, pa gen sa, pa gen album, chéri. Non, pa gen album. Non, non, se pa, non, non, nou pa nan album, se jis kesyon an, e, paske nou vrèman, vrèman lwen, lwen de album la, nou pa nan album. Se kesyon an repete, se a quelqu'un, w ap chwazi. Mon gars. Mon gars. Je répète la question. Fatima a quelqu'un, voit quelqu'un, ou Fatima est officiellement en couple? Mon gars. C'est-à-dire, je suis ton gars, c'est ça que t'es en train de me dire? Mon gars. Ok. On laisse tomber l'intimité que Fatima passe. Allez. Hey, ok, super. En couple. Kòman Fatima dekri tèt li en couple? Kòman m dekri tèt mwen an koup? Bon, e album mwen ye. Non, lè w an koup, lè w gen yon moun ke w renmen avèk li, kijan w dekri tèt ou, pa egzanp? Lè w an relasyon. Ah, ok. M pa sonje. M gen... Ok, lè m an koup, kijan m dekri tèt mwen? Kijan m dekri tèt mwen lè m an koup? E... M trè enpètinant. Ou trè enpètinant. Wi. Trè enpètinant, trè renmen sa, trè, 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 trè sousyez. Trè renmen sa? Sa vle di kwa? Ah ben, m renmen sa. Trè renmen sa. Men, le plus direct, sa vle di kwa être renmen sa? Eh ben, ou pa renmen sa? Renmen kisa? Ou pa renmen sa? Di mwen kisa? Èske ou pa renmen sa? Di mwen kisa? Èske ou pa renmen sa? Wi, m renmen sa, men se kisa deja? Eben, ou renmen sa. Ou pa bezwen mande m ankò, m renmen sa tou. M renmen sa. Wè. Lè w renmen sa, kisa ki plis, anfèt, renmen sa pou Fatima, kisa ki amne Fatima a renmen sa, pa egzanp? Lè l bon. Wow. Kilè li trè. Lè l bon. Lè l bon, m renmen sa. Lè l bon? Ok, super. Kilè l bon pou ou, sa, pa egzanp? Bon, lè l bon, sètadi, lè l jan m renmen l lan. Lè l jan m renmen l lan. Oh, trè, trè diplomatik, hein. Bon bagay. N ap kontinye. E Fatima, ki 3 defo pèsonèlman ou genyen lè w an relasyon? Nan yon relasyon? Lè w an koup. Oh. M jalouz. M jalouz. Yes. M teritoryèl, m pa konnen si sa se yon mo ki egziste, but m renmen teritwa. Territorial. Territorial, vwala. M renmen teritwa m se teritwa m e teritwa m. Ok, super. E m panse tou ke mwen yon ti kras enpasyant dèfwa. Lè w jalouz Fatima, èske jalouzi Fatima, èske sa vle di li rann Fatima, on va dire quelqu'un, kòman m te ka di sa, yon moun ki bosal, yon moun ki, lè w fache, kòman w eksprime jalouzi w pa egzanp? Èske ou rann, sa rann ou an kolè? Lè w an kolè, èske w frape? Èske w di des injures? Se kòman deja? Non, m pa tout vyolent sa. Jalouzi an, enben, ou wè ti kò m. Yo di fanm jalouz pa gra. Ou wè m pa gra? Jalouzi k ap touye m. Non, e, anfèt, e, non, m pa vyolent, m pa pral kòmsi fè sèn. Men jalouzi m nan se sitou yon jalouzi e. Silencieuse, on va dire. Yon jalouzi pijon. Ou wè pijon an lè l rete l jis tonbe blip sou pye bwa l mouri, kòmsi san an toufe l. Se yon jalouzi konsa m genyen. Sa vle di anndan m. Ou p ap konnen. Ou p ap konnen, yes. Ou ap soufri yon bagay anndan. Ou ta sispèk. Yes. Fatima, yon fanm otoritè ou yon fanm soumiz? Mwen otoritè, men lè m jwenn on G gason, m soumiz. Men pou m soumiz lan, se pa ou k pou fè m soumiz. Sètadi, se pa, si w se yon lidè, m ap soumiz otomatikman. Si w se yon gason ki montre m ke ou ka mennen m. Nan sans ou ka mennen m nan, sètadi ou gon vizyon. Pa tankou w ap vin di m, men sa m fè, men sa m pa fè non, men ou gon vizyon, ou gon plan, e m wè ke ou se yon moun tou ki gen bon entansyon pou mwen, m ap otomatikman soumiz. Men soumiz mwen an, se pa kòmsi tout sa w vle m pral fè l. Se kòm m ap ba ou opòtinite pou ke si m pral fè yon bagay, mwen, m ap mande w opinyon w. Si gon yon bagay m ap regle tou, m ta vle w patisipe ladan l pou m konnen. Men sa, fòk li fèt natirèlman, li pa ka fèt wobotik. Ou pa vin nan vi m pou di m tu dois être soumise, pa gen bagay konsa. Soumiz lan, fòk mwen ka wè ou merite l. Donk, si jan m di w la, tout kondisyon reyini, m ap soumiz. Ok, super. Si Fatima, Fatima an relasyon avèk yon nèg, pa egzanp. Ok, petèt Fatima, ou konn, m pa konn si w konn sa, kisa sa ye. M pa konn si w konn paj mwen. Ah, non. M konn paj ou, m pa konn sa sa ye. Sa sa ye? Ok. Sa se pwodui Monga la, se yon pwodui ke nou genyen sou entènèt la ki se Monga Di Gason. Diga, li rele Di Gason, ok? Di Gason, ok. Di Gason, kisa Di Gason? Monga sa li ye. Wi, ben, se sa, mesi. Di Gason, kisa Di Gason ye? Di Gason se yon pwodui d'endurance epi ki ede, donk, endurance ki ede gason. Pou mesye ki bezwen kwa? Pou nèg ki pa gen bann an kreyòl ayisyen. Ah! Ok. Ok, non, bon, se pa kesyon sa, m pa pral poze kesyon an. E, pa egzanp, m ap eksplike w pwodui a kisa l ye. Se yon pwodui ki bay andirans, ki ede anpil jèn, ke swa o Kanada, Ozetazini, an Ayiti, an Frans. Donk, nou prèske patou. Donk, Di Gason an se pwodui Monga. E donk, vwala, Fatima an koup avèk kèlken. Epi, nou ofisyèlman. Epi, Fatima an ap fè lanmou avèk gason sa. Epi, lè l al gade, li wè gason an fè anpil tan sou li, lè l al gade nan pòch gason an, li wè yon Di Gason. Nan pòch li, gason an te itilize Di Gason Monga la, pa egzanp. Kijan Fatima ap reyaji? Sa depan. Sa depan. Sa depan. Kòman w eksplike? Sa depan de l'association. Ok. Sa depan, sa depan, ok. Si son, pa egzanp, gen plizyè rezon ki ka fè on gason pa gen andirans. Gen gason ki, se pa rapò avèk strès, se pa rapò avèk dayèt yo, jan yo manje, jan yo pa byen dòmi, jan yo pa byen manje, jan ke moun sa yo pa fè spò, etc. So, li konn dèfwa tou on sòt de neglijans lakay gason an. Paske fòk, etan ke gason, fòk ou pran swen kò w. Ok? Gen gason tou, se natirèlman, e li pa fòt li, e konsa li ye. Li son bonjour pwal. Donk, se pa fòt gason an. Donk, kounye a, si mwen jwenn on bonjour pwal, epi mwen renmen bonjour pwal mwen, m ap di l achte di, m ap di l achte di gason. Ti p ap deranje paske lè sa, se sa m vle, paske m ta vle bagay la pi long, pou l pi, pou gen plis la. So, m ap fè l achte l, sa pa pwoblèm, paske m ap konprann se renmen m renmen moun nan. Men si moun nan, li fè l, pa egzanp, pa mechanste, paske l di tèt li, oh, se Fatima, oubyen whatever, l pral kraze, li fè sa, la gon pwoblèm. La, Men de baz Fatima, de baz Fatima attirée par des gars peu endurants oubyen des gars qui sont endurants, par exemple, si se pa pèsonèl? Kòman m fè bagay, kòman m fè konn bagay konsa? E nan figi l li make? M pa konnen, mon gars. M resi pa konnen, m bwè pwa nan kesyon sa. Let's go, on continue. Bon bagay Fatima. Tu te vois où dans 5 ans, Fatima? Heureuse. Non, pa, quand je dis heureuse, mo sa yon ti jan flou, paske ou pa ka heureuse sou latè, an fèt. Men, nan 5 an, mwen wè m an pè. M pi renmen mo sa, an pè. An pè. Pè fizik, pè moral, pè materyèl, pè espirityèl. An pè. Ok, super. Ok, est-ce que tu crois au mariage de base? Est-ce que tu te vois mariée un jour? Skip. Skip. Ki 3 kalite Fatima renmen lakay yon gason, pa egzanp, si se pa pèsonèl? Oh. M renmen yon gason ki renmen travay, premye kalite a. M renmen yon gason ki onèt, dezyèm kalite a. M renmen yon gason ki renmen fanm, ki konprann valè fanm. Yon gason ki konn trete fanm byen. E pa sèl mwen menm non, paske m se fanm li non. Yon gason ki gen respè pou fanm. Yon gason ou wè ke se yon rèn ki te leve l. Yon gason ki respekte manman l. Yon gason ki respekte fanm. Mwen renmen sa. Mwen renmen yon gason kote ke m ansanm avèk ou, ou yon moun la, ou yon dam pral ouvri yon pòt, ou kouri ouvè pòt la pou li. M p ap fè jalouzi pou sa. Sa se yon gentleman. Mwen renmen yon gason ki ka wè yon dam nou nan yon bis, dam nan kanpe l chita, l leve ba l chita. Mwen renmen gason ki gen respè pou fanm. Gason ki renmen travay, gason ki gen respè pou fanm. Sa yo, kè m. Magnifique, on continue. Ki jan d'aktivite Fatima renmen fè dans la vraie vie? Gen moun ki pa konn sa, men m konn pentire, m konn fè tablo.